Bonjou Bondye. Bondye ki te kreye syèl ak tè a, ki kreye lalin avèk solèy pou ban nou limyè. Bondye ki kreye lemond, li Bondye ki kreye tout pitit yo pou yo viv sou latè byen, san okenn malè, pou yo viv avèk kè kontan. Men nou menm pèp ayisyen nou remake nan fason ke ou te voye pou lezòm viv sou latè, pa nou an diferan. Bondye nou bouke mete ajenou pou nou rele w, nou wè ke ou pa janm tande. Men 2025 sa, nou pwal fè tout sa k depan de nou menm pou nou soti nan sa ke nou ye la. Paske nou konnen Bondye se yon Dye damou, nou pa kwè se Bondye ki kreye sistèm sa pou nou ap viv jan ke n ap viv la, pou n ap viv pi mal ke bèt. Yo tiye nou pi mal ke bèt, yo fè tout sa yo vle ansanm avèk nou pi mal ke bèt. Nou menm nou remake nou gen menm kreyati ansanm avèk tout nasyon. Se sa ki fè nou tout nou rete kwè se pitit ou ke nou ye. Nou menm nou mete ajenou devan w pou nou mande w èske se pitit ou ke nou ye tout bon vre. E nou menm nou konnen se pitit ou ke nou ye tout bon vre paske nou sanble avèk tout kreyati, sèlman lakoulè. Bondye, nou menm nan fason ke n ap viv la, nan fason ke n ap imilye la, tout soufrans sa yo ke n ap pran la, nou remake se pa ou menm ki voye nou pase tout mizè sa yo. Se nou menm ki pou retire tèt nou nan sa ke nou ye la. Se sa ki fè 2025 sa, nou chak Ayisyen k ap pase mizè, nou gen pou nou pran desten nou nan men nou. Nou gen pou gen pik, rach, manchèt, boutèy, frenn, kouto pou nou ba tèt nou jistis, paske nou konnen Bondye damou sa a, li pa t ap janm renmen wè n ap pase mizè nan fason ke n ap pase mizè a. Fòk se nou menm ki pou retire tèt nou nan sa ke nou ye a. Nou priye, se pa paske nou bon, men nou konnen se Bondye damou ki te voye nou sou latè pou nou viv byen, menm jan avèk tout nasyon. 2025 la, jistis pou Ayisyen, jistis pou Ayisyen, viv Guy Philippe.